Bonjou, bonjou mes amours, kòman nou ye? Nou konnen deja, se zanmi pa w Mesye Binchi Piro ki antre ankò yon fwa lakay ou. Jodi a nou pote yon bèl ti konsèy pou ou. Men jis avan ke nou antre nan sijè nou, nou vle di mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo. Nou pap janm sispann di w mèsi, mèsi paske ou te pran le swen, ou te bay yon minit de tan ou pou ou te tande e pataje videyo sa yo. Nou di w mèsi e nou di w ankò yon fwa ou pap regrèt. Kontinye pataje li, kontinye abòne, fè fanmi ou, zanmi ou abòne a chanèl sa. Se konsa, se sèl fason w ap ede nou e ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Swit pou nou antre pi lwen nan sijè nou jodi an, sijè sa se yon bèl sijè li ye men li pa pou timoun ok, pa vin di m ke se kretyèn mwen ye sijè sa pa pou mwen, sijè sa li pou ou tou ok, mwen menm mwen se kretyèn se pa paske nou se kretyèn nou oblije limite tèt nou ok. Sijè sa se sijè kote nou pral pale sitou pou medam ki pa konn fè lanmou yo ok, yon moun ki pa konn fè lanmou sijè sa se pou ou ok. E se pa yon sijè, pa vin di m ke li nou timid, ou gen bagay nou pa ka fè pou mari nou, ou di mwens gen bagay nou pa ka fè pou madanm nou, bagay lanmou pa gen limit, ok, lè se lanmou w ap fè depi ke nou feel nou youn lòt, nou santi ke nou nan po nou, youn vrèman renmen lòt, ok, pa gen limit nan lanmou, ok, pa di m se kretyèn, ou gen de pozisyon ki pa pou mwen, ok, gen de fason ke m pa ka fè lanmou, non, ok, ou ka fè lanmou tout fason ke ou vle a patenè w, il suffit ke ou pap fè l du mal, ok, depi ou avèk yon moun ou sipoze, ou sipoze eskize ka eksprime, ok, bay tout sak anndan w pou pèmèt ke moun sa li satisfè de sa wap fè a, ok. Ok, pa gen moun ki te fèt tou konnen. Dèfwa nou konn ka fè yon bagay, men nou tèlman limite nou, nou timid, nou pa vle eksprime sa nou santi an. Nou konnen dèfwa gen nèg ki andeyò a, se paske li pa satisfè de fason ke madanm li oubyen mari l ba l sèvis nan kay la. Si ou gen yon madanm, ok, li gen yon seri de bagay ke li pa ka fè pou ou, oubyen ou gen yon mari, li pa ka satisfè w nan lanmou, di m sa w vle, w ap toujou anvi, w ap toujou santi ke ou pa satisfè, w ap toujou ta renmen al deyò pou al satisfè avèk yon lòt moun ki pa bon. Okontrè, m pral ba w teknik lan jodi an, kòman pou w fè mari w satisfè. M tande gason, gen gason ki di, gason pa konn satisfè, pa gen sa pyès. Il suffit ke w konn kote pou manyen l e kòman pou kòmanse. Paske gason, ou mèt tande tout sa w tande, li toujou ap Pa gason pa tou vre, gason son ti bebe li ye, mwen di nou sa toutan medam, gason nou ka fè sa mache, nou ka fè yo dodo, ou pa wè depi nèg la kouche sou ou dòmi pran l, ou genlè pa konprann sa. Lè ou pral fè lanmou avèk mari ou, ok, oubyen patenè ou, tande byen sa map di w lan, se pa voup kouri voup ale nan relasyon seksyèl a moun nan, se pou w karese l, se pou w satisfè moun nan dabò avan ke ou rantre nan relasyon seksyèl avè l. Paske yn fwa ke ou kòmanse karese moun nan, moun nan gentan satisfè nan karès lan, li pa pral dire anpil sou ou, paske ou gentan satisfè, ok. Li pa bezwen fè yon pakèt tan sou ou, si w se yon moun kòmsi ki pa twò renmen, gen fi ki pa renmen, aprè ou kòmanse gen 10 minit, 15 minit nan sèks, ou vin santi ke ou fatige, ou tired, ok. Kite m ba w konsèy lan, sitou nou menm mesye e medam, tande byen sa m ap di nou an, avan ke w antre nan rapò seksyèl a patenè w, make sure ke ou karese l, ou satisfè l, byen satisfè avan ke ou antre nan seksyèl. Ok, se pou karese moun nan. Kòman pou karese moun nan? Gen nèg lan, li pa konn kijan pou l karese fi an, oubyen se timid li timid, oubyen fi an li pa konn kijan pou l karese mari l, li timid. Kite m di w, si w timid gade nèg la sou epòl lè w ap karese l, pa gade l nan zye, paske si w gade l nan zye, ou pral parèt timid, ok. Si w pa yon fanm tankou m, je kale, ki ka gade nèg la nan zye, gade l sou epòl, lè w ap gade l sou epòl, li p ap konprann kòmsi se timid ou timid. Ou gade l sou epòl, epi ou kòmanse, ou pran de men ou mete sou de epòl li, epi ou kòmanse ap monte desann konsa. Ou konprann, kòmanse desann, monte desann, ou avanse sou li, ou apwoche l, ou gade l nan zye, ou fè yon ti gade l, ou kòmanse bo l sou nen, ou kòmanse bo l sou nen, ou kòmanse bo l nan fwon, ou kòmanse bo l sou do zye, ou kòmanse bo l nan machwè, apre sa ou rive nan bouch li. Lè ou rive nan bouch lan, kite pati bouch lan, ou ale nan manton l. Lè w rive nan manton l, ou desann, ok, ou desann bò kou l. Lè ou rive bò kou l, ou kòmanse souse bò kou l, pase lang ou bò kou l. Kounye a, ou pran epòl lan. Lè w soti nan epòl lan, ou ale nan, ou desann nan estoma li lejèman, ou ale nan sen li. Ok, ou pa raboure sen fi an paske l ap fè l mal, li p ap jwenn feeling ladan l. Lè w ap manyen fi an, ou manyen sen fi a avèk sajès, ok, lejèman. Ou elve sen fi an, ok, ou kòmanse karese areyòl yo, nou konn sa k areyòl la, pati nwa ki nan tete fi an. Lè w kòmanse karese areyòl yo, ou ale nan tèt tete fi an, ou kòmanse souse tete l, ou karese l. Pandan w ap souse tete l, epi ou kòmanse desann nan vant li, ou pase lang ou de bò tete l a lonbril li. Lè w rive nan lonbril li, ou jwe avèk lonbril li. Ou karese tout bò sou kote kot yo. Ok, lè w fin karese tout bò sou kote kot yo, kounye a la, ou fè kòmsi w mete l on bò, epi lè w mete li on bò konsa, ou rale li on bò, epi ou kòmanse pran bò kòt li. Ou wè bò kòt, se bagay ki sansib. Lè w kòmanse, ou pa manje bò kòt moun nan ak dan w konsa non, ou manje l a lèv ou, kòmsi se yon bagay w ap pase lèv ou, lèv ou, la yo, lips, ou wè, sa yo. Konsa, w ap pase l konsa, epi w ap bagay li kòmsi se yon moun w ap sasiyèt a lèv ou. Epi pandan w ap fè sa, epi w ale nan do li. Soti de nan do li, kòmanse karese l, men yo an menm tan, men yo gen wòl pa yo ke y ap jwe. Men yo ap jwe wòl pase men nan do fi an, pase men sou kote l, pase men nan kòt li, pase men sou dèyè l, dèyè janm li, e ansitswit, ok. Lè ou fini, ou karese mari w byen karese. Pa di m ke sa yo se nèg la k pou fè l pou mwen. Pa gon bagay yon gason fè pou ou, ou pa ka fè l pou nèg la nan karès. Pa gon bagay ou fè pou moun, ou pa ka fè l pou ou nan karès. Li pa ka fè l pou ou nan karès. Sa vle di, si w vle nèg la fou de ou, krezi, fè sa. Nèg sa, l ap mache, l ap panse avè w. Li nan travay la, l ap panse avè w. Ok? L ap manje, l ap panse avè w. E li nan de menm pou nèg la. Ou lakay ou, madanm ou ap panse avè w. Li nan travay la, lide l sou w. L ap di, kèt gad jan nèg konn karese m. Kèt gad jan nèg konn fè lanmou. Waw, kote nèg sa soti? Ou konprann? Kote nèg sa aprann? E, mesye dam, ouvè je nou, nou ka fè lanmou, nou ka fè mari nou fou, nou ka fè madanm nou fou, nou ka fè patnè nou fou, ok? Si ou bezwen fi an satisfè 100%, fè sa m di w lan. Aplike sa m di w lan, vin ban m repons. M ap tann repons nou, m ap tann kòmantè nou, m ap tann kesyon nou nan chak, ok? Kite yon kòmant pou mwen, m ap reponn nou nan pwochen videyo. E pwochen videyo m ap fè a, m ap fòme nou sur le sexe. Paske nou pa vin di m, oh, paske se kretyèn mwen ye, m pa ka pale de sèks. Non, nou twò limite tèt nou. Yon bagay n ap fè, nou pa ka pè pale de li. Ok? Ok? Paske l fè pati de kò ou. Se feeling, fò chache feeling. Dayè se vi w avan tou. Le sexe se vi w, fwaye w, fanmi w. Ok? Ou oblije bay tout enèji w, tout sa k depann de ou pou sovgade fwaye w, fanmi w, nèg ke w renmen an, madanm ke w renmen an. Si w pa fè tout sa k posib pou moun nan satisfè, come on! Di m sa w pral fè. Ok? Di m sa w pral fè. Mesye dam, silvouplè, aplike sa m di nou an, mwen garanti nou nou p ap regrèt. E pwochèn videyo m nan, m ap pral montre nou, ok, ki pozisyon ki pi fasil ki koz yon moun satisfè pi rapid, ki pozisyon ki koz yon moun satisfè pi rapid lè w ap fè sèks. Ok mes amours, m renmen nou anpil, se te ti konsèy sa m te pote pou nou. Si w te renmen ti konsèy la, kontinye pataje l, abòne a chanèl la, paske gen anpil bèl plezi sou chanèl sa, ou p ap regrèt. Mwen renmen nou anpil. Bon dimanche avèk Jezi, je vous aime, e pa bliye Bondye renmen nou. A la.